Antouka, refleksyon m te fè sou sa, se ke nou rive nan yon nivo kote ke Ayiti, nou pa dekante anyen ditou. Jan w wè nou trè sal nan politik lan, nou fè mizik lan vin trè sal konsa tou. Jan ke n ap mennen peyi a an grenn 5, an moun sal, nan biznis mizik lan se konsa n fè l tou. Politisyen ap fè makak on bò, mizisyen ap fè makak on bò, animatè ap fè makak on lòt bò. E sa n ap fè la. E sa k te fè m plis mal, se lòske m wè mòd de zen sa yo, se yo t bloke HMI la pou plis tan. Zen an fè 3 jou bloke tout rezo. E kesyon m pral poze, si ke n ap reflechi vre de sa nou rele HMI la, èske vrèman nou gon endistri mizikal? Si n te gon endistri mizikal, èske yon zen sou Twitter te kapab bloke yon endistri? On zen! Kisa t on zen? On pale anpil de 2 moun, 3 moun. Bloke tout on sektè, albòm pa soti poutèt sa, mizik pa soti, videyo pa soti poutèt zen an. Youn nan bagay ke m konprann de sa t pase a, se ke de fenomèn sa m ap pale nou la, nou poko prè pou HMI. On endistri, endistri pa kapab bloke pa yon pale anpil k ap fèt sou rezo. Li pa ka bloke de yon zen. Lè sa rive, fò n poze tèt nou kesyon, kisa k fè sa? M ap ban n repons lan kounye a. Ou konn sa k fè sa? Se paske sa nou rele HMI la gen twòp twou vid. Se paske sa nou rele HMI la, li gen yon karans de pwodiksyon. Se paske sa nou rele HMI la, li gen yon karans nan sa nou rele bagay ki gen kontni. Ki fè ke sa k pa gen kontni anvayi nou epi bloke pwodui nou. Si ke nou te gen yon HMI ki te gen de pwodui de konsistans, nou te gen yon pwodiksyon a wo nivo, kote ke tout moun t ap pwodui, zen te gen dwa ap fèt, deblozay te gen dwa ap fèt, men lendistri mizikal sa fonksyòn, sa mach. Depi ke w ap viv nan yon sosyete, w ap viv nan yon peyi, ou wè ke nenpòt ti zen fèt, jodi a la, on nèg bat madanm ni lakay li la, peyi bloke, gon pwoblèm nan sosyete sa. W ap wè ke se paske pa gen travay, pa gen anyen k ap fonksyone, tout moun sou zen. Si te genyen bagay ki t ap fonksyone, zen an t ap toujou fèt paske ap toujou gen zen, zen ap toujou egziste, men tout moun t ap fonksyone, epi sa t ap pase kòm une lettre à la poste. Se menm nan pou HMI sa n ap rele HMI la, ti boutik sa n ap rele HMI la. Depi ke ou wè, jodi a la, entèl ki tape on lòt, endistri an bloke poutèt sa sèlman, poutèt nouvèl sa, nou pa gen endistri. Depi ou wè de moun ap fè yon diskisyon sou Twitter, sa nou rele HMI la bloke, nou gen yon gwo twou beyan, sa nou rele twou vid lan. Se bagay ki montre n aklè, paske mwen menm m wè tout moun ap swiv, tout moun ap swiv zen an, mwen m ap reflechi. M ap di m pa konprann sa k ap pase la. On diskisyon ap fèt ant Carel avèk T-Vice, HMI la bloke pou 3 jou. Nou gon pwoblèm, fò n reflechi anpil. Mwen menm m reflechi, bagay sa tèlman fè m reflechi, m di kèt, HMI sa gen pwoblèm. On zen bloke HMI la pou 3 jou. E sesi si n te gen HMI, si ke nou t ap pwodui, si n pa t gen twou vid, si tout djaz te gen pwodiksyon, si te gen de pwodui nèf ki te deyò a, si tout djaz te gen yon albòm, si chak atis te gen yon bagay serye yo t ap regle anndan HMI sa, zen Carel T-Vice la pa ta ka bloke HMI la pou 3 jou. Se paske nou poko prè pou endistri mizikal. Se paske nou poko prè pou sa n ap rele HMI la. Bay moun tèt yo. Nou epuize pawòl yo twòp, nou epuize sa nou rele e de vokab twòp. Gwo mo, nou poko prè pou sa. Jodi a la, Makonèl kite a madanm li, HMI bloke. Paske nou gen HMI ki vid. Nou poko konprann toujou? HMI la vid. Nou manke pwodiksyon. Paske si n te gen anpil pwodiksyon, sa pa t ap ka bloke nou. M pral ban nou ti egzanp ankò. Nou tèlman se yon HMI ki manke de bagay toujou. Konn gen des artis ki soti yon mizik. HMI la bloke wi. Ou konn poukisa? Paske sa l soti an ka kouvri lòt grenn ki pral soti an. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di nou genyen yon karans an moun k ap pwodui nan HMI sa. Paske yon grenn pwodiksyon pa ka gen enfliyans sou yon santèn moun ki t ap pwodui. Nou gen pou nou konn sa m ap di an, n ap konprann, pran san nou n ap konprann. Men m sèvi de zen sa a ki te fèt semèn dènyè la pou m reflechi de sa nou rele HMI la. Nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm. Jodi a la, poukisa ou di Roodboy soti yon mizik, pou m soti pa m nan fò m veye. Si Bedjine soti fò lòt la veye. Ki mache w ap wè sa? Èske mache ameriken an ap konsa? Si Usher soti, fòk li veye R. Kelly, fòk li veye 50 Cent, fòk li veye Beyoncé, fòk li veye Rihanna. Tout moun ap pwodui. Nan bon mache, se yon sistèm ki ap pwodui, tout moun ap pwodui fason pa l, e chak moun k ap konsome yo, yo chwazi sa y ap konsome a. Men nou tèlman pa pwodui, chak ti bagay ki lage, li fè yon diferans tèlman enòm. Li fè yon kakofoni tèlman enòm. Paske pa genyen. Se menm jan lè w antre nan yon chanm ki vid. Ou antre nan yon kay ki vid, ki pa gen anyen, ki pa gen mèb ditou. Lè w pale, li fè eko. Ou mèt pale byen ba l fè anpil eko paske pa gen anyen nan kay la. Se sa HMI la ye. HMI sa tèlman vid, nenpòt ti bri fè eko, nenpòt ti zen byen raz, bloke. Paske anndan kay sa, anndan sa nou rele HMI la, pa gen moun k ap pwodui, pa gen bagaj. Met granmoun sou nou paske nou poko prè pou sa nou rele endistri mizikal. Nou poko prè pou sa. M ap pran yon ti poz, m ap tounen talè pou nou pale de kanaval. Èske sa posib? Èske.